Konnen w manke m anpil. Ni mwen tou, baby. E mwen, wè, tankou avanyè, lè w wè m te rele w avanyè a. Wi, cheri. Yon vizyon m te fè pou ou, cheri. E vre? Kisa w te wè? Non, mwen, m reve m wè mwen avè w, mwen gen pitit. E ou sonje n t ap priye yon bagay konsa. A wi? E se nan vizyon m wè nou gen yon bebe. Menm lè ke nou poko prè pou sa. Men, m reve nou gen yon bebe. Mezanmi, tèt chaje. Wi. M kontan, m tèlman kontan nan vizyon an. M pa kwè apre w, m pa kwè, m pa gen lòt la, m pa gen lòt vizyon apre w. Ou pa konn sa w di a? Serye, cheri. Paske m renmen w. M pa kwè nan sa w di a, non. Ah, ou mèt kwè, ou mèt kwè. Non, m pa kwè. Pa gen anyen ki pral deranje relasyon nou. Paske mwen menm m gentan fikse kòmsi m vle fè vi m avè w, cheri. Depi aprè mwen boule mwen m pa pral. Ki lòt fanm ou pa t gen chèche? Ou pa t ka mete m nan chay. M pa t gen kouran. Ou konnen depi lè w antre nan vi m, ou fè m kontan toujou renmen w. Ou konnen m renmen w? M renmen w tou baby tout tan se vre. Depi lè m potko vin avè w, oh, m te pèdi yon bonè tout bon. Mwen osi cheri. M konprann. Paske m renmen w anpil. Ou kwè? Anpil. Pa gen anyen non k pral se ta koz mwen menm avè w pou n ta gen yon separasyon. Li ra, ou konprann? Ou kwè nan sa w di a? Wi. Sa w gade konsa? Ou pa ka gade w mwen? Non, m pa ka gade w. Sa l ye? Sa deranje w? Ou bliye sa w t ap di talè a yo? Sa m te di? M ka gade w moun, sa pa pwoblèm. Non, ou pa kapab, non. Kisa k deranje w nan sa? Ou pa ka gade m. M pa ka gade w, moun ap pase m gade w moun. Non, poukisa w ap aji pa emosyon konsa? M ka aji pa emosyon, men ou fè, non, se nan ou menm sa soti. Non, nan ou menm. M gade w moun, kounye a la ou gentan ap vin ap pale. Non, ou pa gen dwa gade m. M pa gen dwa gade? Non. Kisa sa deranje w? Li deranje m, ban m pwoblèm. Pa bay vag. Bay vag. Epi ou pa jwenn li? Sa rive m pa jwenn li. Wi, èske ou pa jwenn li? M gen kot yon moun m prale, men pa met nan paske se moun m pa jwenn. Dayè, w ap fè stipid ou, sa pa deranje mwen. Ebyen, ale non. Ou mèt ale. Sa ki wè m ale? Al jwenn li. Sa ki gen, m ka ale. Ebyen, ale. Ban m vle w fè. Demwazèl? Bonswa. Bonswa. Sa va? Wi, sa va. Eskize m, mwen rele w, m kanpe w sou wout ou. Se avèk kouzin mwen m te ye, m t ap fè yon ti pale la, epi m wè w pase. Ou pa t gen kout wè mwen? Non. Bon, m wè w pase, wi, m wè w pase la, epi m wè m tèlman prese, m di kouzin m, èske se kouzin mwen an, epi m di, petèt m bezwen yon ti enfòmasyon de ou. Paske m sonje yon premye fwa m te wè w. Kounye a la, m wè w pase yon dezyèm fwa, m di, a, ban m pran chans mwen, m fè yon ti pale avè w, men m pa konn ki jan de moun ou ye. Men avan sa, non pa mwen se Robinho. Non pa m se Emmanuela. Emmanuela? Waw, bon, Emmanuela, m kontan wè w. Anchante. E sa p ap deranje w kòmsi, paske m wè lè a, paske m konnen, m wè lè a ti jan dwòl, m p ap pi bon nan pale, e èske m p ap ka gen kòdone w? Paske nou tout fanmi. Ok, pa gen pwoblèm. E ou pa, kòmsi nou pa dwòl, pa gen, sa p ap deranje w? Non. Ok, w ap ka ban m nimewo a? Wi. Ok, w ap jis ban mwen, m ap kenbe paske telefòn mwen ki chaje. Mèsi, bòn chans. W ap ka kenbe l? Wi, m pa gen pwoblèm sa. Mwen di m. 38 96 47 52. 38 96 47 52. Pa gen pwoblèm. Dakò. M ap rele w, mèsi anpil. Ebyen, ok. A kilè m ka rele w konsa? Ou ka rele m bò 6 è. 6 è? Pral nan 7 è. Ok. Lè m rive, m ap rele w epi apre sa, n a konfime. Ebyen, ok, dakò. Mèsi. Se te yon plezi. Dakò. Mèsi anpil, wi. Ebyen, ok. Dakò. Sa va. Ni mwen tou, cheri. Ou wè nèg sa ki te gen w lan? m kache di nèg sa pèdi pi gwo bagay pou mwen. Ou kwè nan sa w di a? Wi. Si m ta esplike w kijan m te avèk nèg sa, w ap sezi. Kòman w te avè l? M ap jis di yon ti kal ladan l. Tande. Nèg sa, yon bon jou m rankontre avè l epi m te pale avè l. Li p ap kite m, li pa p anyen. E m koze ak bon fi, m di k ap pase. Se Lady a ki enterese m. Se yon vakabon. Li tou ki ta menm. Ebyen, antouka, m pwomèt ou m p ap fè w sa, epi tou. Paske lè w avè m, m santi m ap viv, m santi nan mwen menm. E m gen premye fwa m santi m konsa. M santi m chita la konsa. Ebyen, ann leve, n ap fè ti mache. Ann ale. Bonswa. Kiyès nou an? Mennaj ou, sa fè 4 mwa. Mennaj ou? A wi, sa fè 4 mwa. Wi. Sa m te ye la? Sa w wè a? Sa m wè? Sa m se pou? Mennaj mwen. Kilè w te fè mennaj sa? Lè w te kite m pou ti Ledi a. Kiyès ti Ledi m te kite w pou li a? Vakabon, li pa vwa. Sa w fè m la cheri? Kote w ale a cheri? Poukisa w fè m sa? Ah ok, mèsi. Sa k rive m la mesye? Wi, m gen kot yon moun m prale, men pa mete nan paske se moun m pral jwenn. Dayè, w ap fè estipid ou, sa pa deranje mwen. Ebyen, ale non. Kouman ta ale? Sa ki wè m ale? Al jwenn li. Ebyen, m ka ale. Ebyen, ale. Ban m dlo fè. Kòman bagay sa fè rive m? Kounye a la, m al nan liv, m al fè diskisyon avèk a mennaj mwen. Epi, sa k fè m al fè diskisyon sa, e nan bagay m al panse ou de pa konn twòp. E nan bagay sa yo, mesye, lavi a mande pou moun ta ret avèk sa w genyen. Kèt, kòman m fè al fè erè sa? Kounye a la, m al fè diskisyon avè l. Kounye a la, mwen m panse ke manzè p ap kite m. Paske jan l ap fè m pwomès ke li renmen m, l ap pwomèt mwen ke l renmen m. A, manzè montre m ke l renmen m, menm lè se nenpòt sa m ta fè, li p ap kite m. Kounye a la, m al kwè nan manzè, m al kwè ladan l avèk tout kè m. Epi kounye a la menm, 2 jou mwen kite m avè l, nou gon ti diskisyon, manzè gentan ranplase m. Kisa m pral fè la? A, m age, men. Banm poze m pap regrèt non paske m wè Emmanuela pa jan Emmanuela m wè li ankadre m nan manzè renmen m tout bon humm ah bon Emmanuela pi bèl fanm dayè m pa regrèt m pral ranplase l pa Emmanuela ti kado m achte pot pou sa pou m pote m pral fè kè Emmanuela kontan ya ti kado sa pou li ti kado sa pou Emmanuela m pral fè kè Emmanuela kontan e manzè renmen m e moutre m ke l renmen m vre e m wè manzè tèlman kòmsi. Se mwen l t ap chèche. Paske m te wè l yon premye fwa. E m vin wè l dezyèm fwa m pale avè l la, manzè kouri reponn mwen. A bon, m gentan fè love. A ok, m pa regrèt nèt non. M pral ranplase l pa Emmanuela. Avèk Emmanuela k ap. Se ex pou li. M pa regrèt manzè. M pral tcheke Emmanuela. Emmanuela. Kisa? Kisa w wè? Kisa? Ou rekonèt li? Oh! Cheri, men mwen wi. Sa w fè m la? Kisa w fè m sa? Sa m se pou? Mennaj ou? Sa w te di m? E pa w te di m w pa gen mennaj la? Pa fè ou t ap pale avan yè cheri. Oh, lè m te di sa, te di se vre. Sorry. Kado m achte pou ou. Tèlman ke m kwè nan ou, m achte kado pou ou. E fè yo achte kado pou ti a. Bon, poukisa w fè m sa? Se sa l fè. Wi. Paske m wè ke, imajine w, m te bezwen gon moun nan vi m, epi byen rapid, epi mwen chèche adrès ou, ou chèche fè m, ou fè m plezi. Sa fè m plezi anpil. Ou fè m santi m ap viv. Men èske ou renmen m ak tout kè w? Wi cheri. Ou pa gen lòt mennaj? Non. Serye? Sa k rive m la kounye a la? Wè lavi mesye, m al kite mennaj mwen, m kite mennaj mwen pou manzèl. Li ban m tout espwa, li fè m kwè nan li. Kounye a la, m konnen ke m pral ranplase l, m pral ranplase l nan plas mennaj mwen, paske li ban m tout espwa, li di m, oh, li aksepte renmen avè m, epi li moutre m ke l pa gen mennaj. Wè mesye, nan lavi sa, yon moun rete, yon moun dwe rete avèk sa w genyen an. Kèt, kòman m fè ta kite mennaj mwen pou li la, epi kounye a la, men kounye a men l ap byen pase a mennaj li. Kounye a la m pèdi ni sak ni krab, e m konnen rekòmanse pa fasil. Kounye a la sa m pral fè la? Oh, kounye a m lage only one. Kèt, Maceo, kèt. Kòman sa fè rive? Men moun.